Yeah, bonjou, bonjou, bonjou mes amours, bonjou, bonjou, bonjou tout le monde. Kòman nou ye, kòman nou ye? Èske nou byen? E m di nou mèsi paske nou la pou nou tande m, m di nou mèsi deja paske nou pral mete tèt nou ansanm pou nou sove fwaye, pou nou sove relasyon. E non pa m se Elmita, alyas Princess, kòm nou deja wè tit lan deja, nou pral wè tit lan nan videyo an, se Princess. Kòman nou ye? Èske nou byen mes amours? Èske nou byen? Èske tout bagay anfòm? Mwen menm mwen byen nan Jezi. Mwen la pou m pale de relasyon. Mwen la pou m pale de relasyon. Mwen la pou m ankouraje nou kòman pou nou sove relasyon. E mwen la pou m di nou, nou pa sipoze kite relasyon an kraze nan men nou. Nou pral wè kèlke pwen ansanm sou sijè relasyon. M ap di 80, mwen menm pou mwen li 90 pousan relasyon kraze se koz mwen menm, se koz lòt medam yo. Paske, kisa, lè nou pale de relasyon, kisa ke nou vle di? Nou pale de relasyon, nou pale de moun ki marye, byen si, avèk moun ki gen yon pakèt tan nan relasyon, ki pa marye. Sitou sa yo fè pati de relasyon. Nou pa pale de kòmsi yon moun ki poko kòmsi antre nan yon relasyon, yon moun ki renmen avèk yon moun, or yon moun ki fiyanse avèk yon moun. Kite m klè là-dessus. Yon fi ki poko marye avèk yon nèg, or ki pa deja ap viv avèk moun nan, ki gen timoun avèk moun nan nan kay, m pa pale de moun sa yo, paske moun sa pa dwe okenn nèg relasyon, li pa dwe okenn nèg like sexuality. Lè nou pale de sexuality, ou pa gen dwa, bon, tit lan, an nou di tit lan, se ke okenn fi, okenn fi, mwen menm sa kare bare, okenn fi pa gen dwa repouse mari w quand il s'agit de sexe. Sa, pa gen manti ladan l. M ap repete l une fois de plus, okenn fi, okenn fi pa gen dwa repouse mari w quand il s'agit de sexe. Nou menm medam yo, nou fè yon pakèt fot. Nou fè yon pakèt, pakèt fot. Ann al wè ki valè fot ke nou fè lòske chak jou nou pran pretèks n ap di mari nou non sou seksyalite. Nimewo 1, dans le livre 1 Corinthiens chapitre 5, m pa gen vèsè a vrèman ke nan tèt mwen la, men ou mèt, kòmsi, ou mèt desann, ou mèt desann, kòmanse li epi desann pli ba ou pral wè. Jezi Kris te di, t ap pale sou sijè de relasyon seksyèl, li te di konsa ke nou youn pa gen dwa repouse lòt sou koze sa a. Sof ke yon rezon ke lè nou pral priye. M ap repete une fois de plus, nou youn pa gen dwa repouse lòt sou kesyon sa a. N ap pale quand il s'agit de sexe. Sof ke yon rezon lapriyè. Paske rezon, poukisa k fè m di konsa ke moun ki nan relasyon deja yo fè pati? Paske la parole de Dieu dit que lorsque ou gon moun nan vi w deja, ou vin ou potko aksepte Kris. Ou vin aksepte Kris, sa pa di ke pou kite moun ki nan vi w la. La parole de Dieu dit au contraire, sa pral, atitid ou kapab pèmèt moun sa ki nan vi w la vin jwenn Kris egalman. Se sa k fè m di w konsa ke moun ki marye avèk moun ki nan relasyon. Li entèdi, mwen menm li entèdi pou ap di mari w non, non, non pou sèks chak moman. An nou gade kèlke pwen ansanm. Nou fè yon gwo erè lèske n ap pran pretèks di mari nou non pou sèks, di mari nou non, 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 toujou. E pafwa nou menm arive fè kont, pafwa nèg la just arive pran kle machin li, pati, sòti deyò, tou e de tou. Nou fè erè, nou fè erè, nou fè erè. Fot total kapital. M pral di w yon bagay. Lòske nan moman, lòske ou gen, like, abitid di mari w non pou sèks, sèks, sèks. M pral montre w fè yon pakèt, ou pèdi yon pakèt avantaj nan mari w li menm. Lòske w ap di mari w non, non pou sèks toutan, lè w malad vrèman vre, ou pa kapab, li pa konnen. Paske ou abitye di l non. Lòske w ap di mari w non, ou pa ka fè sèks avè l, ou vin pèmèt li ke gen fanm deyò. Malgre gen gason se nati l ki konsa, menm lè w fè sèks avè l chak jou, or whatever, but li trè, trè, trè difisil lòske w gen mari w pou w ap reponn avèk bezwen l a chak moman pou wè nèg sa a al nan fi deyò. Non. Anpil nan nou, pafwa, lòske nou wè yon nèg, oh, nèg la gade cute, nèg la gade sexy, oh, nou renmen nèg la. Oh, pafwa nou wè nèg la ap travay, swa l gen yon bon djòb, bagay sa yo, oh, nou fall in love, nou di nou renmen nèg la. M p ap di w yon bagay. Èske w janm poze nèg la kesyon, chita pou pale avèk nèg la, ou poze l de kesyon? Èske w janm di nèg la konsa, e, ban m di w yon bagay. E, kiyès ou ye? Chèche defo, kalite ki nan nèg la. Èske nou janm di nèg la konsa ke, èske w se yon nèg ki renmen fè sèks? A kèl nivo ke w renmen sèks? N ap rete sou sèks la, wi. A kèl nivo ke w renmen sèks? Èske w janm poze kesyon sa lòske o debi de relasyon an? Paske timoun, m pral di nou yon bagay. Lòske nou wè yon nèg di nou ke, ah, m se yon nèg ki renmen sèks, cheri, m renmen sèks. Li pa pale w de yon fwa pa semèn. Li pa pale w de lè w vle. Li pa pale w de, kòmsi m ta di w, yon lè konsa. Non. Yon nèg ki di w, cheri, m pa kache di w, mwen menm mwen renmen sèks. Nèg sa k ap di w li renmen sèks la, fè trè atansyon avè l. Nan ou menm, si w konnen ke ou pa yon fi ki renmen sèks, kite nèg la an repo. Pa gen asòti de la. Pa gen asòti de la. Kite nèg la an repo. M pral di w yon bagay. Gen nèg ki di w konsa ke li renmen sèks. Lè l di w li renmen sèks lan, m pral di w, le maten anvan l kite kabann nan, li bezwen madanm li ba l yon bagay. Pafwa, li konn, sa depan de travay li, si se lakay li l abitye pran midi, lè w fin rele l vin pran, kòmsi m ta di w yon ti repa, fòk ou ba l yon ti bagay. Lè l sot travay la, li fin manje, l fin benyen, bagay sa yo, li nan chanm nan ap hang out, o fòk li pran yon bagay. Sa konn rive 2, 3 fwa, 4 fwa pa jou, ou gon nèg, pafwa l gen dwa menm plis menm, sa pral depan, an nou di menm moman karantèn nan menm. Ou konprann? Sa vle di ke gen moun ki renmen sèks. Se pa fòt li, se nati l ki fèt konsa. Se pa yon bagay ke li envante, se nati moun nan ki fèt konsa ke li renmen sèks. Or, ou menm ki vin pran moun sa kòm mari w, ou pa poze l de kesyon, ou pa chèche konnen a kèl pwen ke li renmen seksyalite, so ou, oh, paske li bo, li atire w, sa vle di ke se yon nèg ki sosyab, sa vle di ke se yon nèg ki gen bon djòb, bagay sa yo, oh! M ap pran nèg sa. Non. Non. La première chose ke w sipoze fè, il faut konnen defo moun nan avèk kalite l. Pou w renmen l avèk tout defo l, tout kalite l. Sinon, relasyon ap kraze. Dayè, yon fi pa sèlman yon fi. Yon fi ranplase manman. Yon fi se madanm yon nèg, e fi a se manman nèg la an menm tan. Ou dwe trè sansib pou bezwen mari w. Ou sipoze trè, trè, trè sansib pou bezwen mari w. M pral di w yon bagay. Lè w di nèg la non pou sèks chak jou, tèt ou ap fè w mal. Ou di l sa, li konn se mansonj w ap fè paske ou abitye. Lè ou gon vant fè mal, ou di l sa, li pa kwè paske ou abitye. Se pretèks ou di l non, di l non. M pral ba w yon ti sekrè ki genyen lòske w pap di mari w non, ou pap pran pretèks pou non, lòske w sansib pou bezwen mari w. M pral ba w yon sekrè. Lè w wè a chak moman ke mari w bezwen sèks, ou ba l sèks, o ou tou prè pou li, paske, ban m di w, lè w jwenn, lè w gen yon nèg ki renmen sèks, ou menm ou pa renmen l, si w ta bezwen fwaye w mache, ou ta bezwen relasyon an mache, ou pa gen de chwa non. Ou pa gen de chwa ke antre nan domèn li an, ke antre nan vi ke l ap mennen an. Sa vle di nou vin egal ego. Nan tout bagay nou sipoze egal ego. Paske sinon, fwaye a p ap mache. Lè w di l konsa, lòske w pa abitye fè l soufri pou sèks, lòske w pa abitye pran pretèks, kòmsi m ta di w, o m pa ka fè sèks, m sot travay, m fatige. E ban m di w yon bagay cheri. Sa se pou tout fi. N ap kòmanse pa mwen menm. Lòske w gen mari lakay ou, ou travay, ou gen de dyòb kounye a. Menm jan w konnen lè w antre nan djòb la an reta, yo ka sesi w, menm lè w konnen ke lòske w ap travay, ou si tout fwa ke w pa rive a tan, ou ka gen pwoblèm, se menm jan tou. Ou dwe pran vi mari w lan o serye, djòb sa w sipoze fè l o serye. Toujou mete nan tèt ou, lòske w fin travay nan travay ou a, ou pral travay lakay la tou. Ou gen lòt travay lakay la toujou k ap tann ou. Pwòpte kay la. Epi, n ap vini sou sa aprè, paske gen nèg ki renmen lapwòpte. Yon lòt videyo n ap vini sou sa. Mentnan n ap rete sou sèks. Sa vle di ke ou pa gen pwoblèm sa a ditou. M pral di w sa. Lè w wè ou abitye toujou la pou mari w, ou abitye, sa se benefis ki genyen lòske w p ap di mari w non pou sèks chak jou, lòske w p ap pran pretèks. Mwen menm m toujou di sa. Kèlkeswa yon fi ou wè k ap toujou k ap di mari yo non pou sèks, oh cheri m pa kapab, cheri, m garanti w renmen an ale. Pa gen santiman pa la ankò. Paske m pral di w, lòske w fatige, se pa non ke w di mari w. Se fason ke ou konn, se fason ke ou konn, fason ke ou konn satisfè l lan, ke ou p ap ka satisfè l ankò. Men, kòmsi m ta di w si nou te konn pran plis tan, ah, chouchou, madanm ou fatige cheri. De tout fason, pa gen a sòti de la. N ap enjoy nou kanmenm. Sa vle di, bon, ou wè, si w konn abitye di l wi de tanzantan, tousuit ou di sa, cheri antre nan, li pran w, li mete anba vant li, li vin kouche. Li di w vin kouche. Lòske w pa abitye di l non toutan w pa pran pretèks pou sèks, dèke w gon tèt fè mal, l ap, bon menm lè l t ap manyen l, l ap di w chouchou, l ap bo w, l ap di w cheri kouche pou mari w, paske ou malad, tèt w ap fè w mal. On aura le temps de faire tout ça. L ap mete w anba vant li, l ap mete w sou bra l, mete w sou lestomak li pou l kouche. Lòske w pa abitye di mari w non pou sèks, lòske w sot travay, depi w parèt, depi w parèt, li gentan wè fatig la nan kò w. Pafwa, li gen dwa gentan fè yon ti beny pou ou, pou beny. Paske ban m di w, gen anpil bagay ke nou pa jwenn nan men mari nou. Se paske nou, se paske nou pa fè travay nou etanke fi. Paske nèg la, nèg la li menm, li toujou, ou pa ka esplike l ou menm. Paske pa bliye, lòske w marye avèk yon moun, nou devni yon, nou fè yon sèl chè. Gen manti, gen mansonj ke ou pa ka ba li. Gen mansonj ke ou pa ka ba li. Paske li gentan konnen w. Imedyatman ke ou sou kou, li konnen. Imedyatman ke se yon bagay ke w fè avèk, avèk kòmsi nan ou, avèk tout ou menm. Or, se yon bagay ke ou fè kòmsi se yon desizyon unilateral. Se pa fòt de ou menm. But li gentan konnen. Paske nou fin fè yon sèl. Nou fonksyone menm jan, nou panse menm jan, ou pa ka pase sou li. Pafwa lè w sot travay, w ap jwenn li, w ap jwenn li fè travay pou ou, w ap jwenn li kòmsi m ta di w prepare ti manje pou ou, paske li gentan konnen ke si l kite w, li renmen afè l, si tout fwa ke li kite w, vini w ap vin fè travay ou ankò, eh eh! Li konn, li gentan konnen ke ou pral fatige. Konsa, le trè souvan, ou wè mesye yo fè ti travay pou madanm yo, yo fè ti aktivite kite pou madanm yo, tout sa. Sa vle di, sèks, se tout bagay. E m pral di w yon lòt koze ankò. Ou potko konn sa. La sexualité pòte renmen nan fwaye. Oh! Cheri, ti medam mwen yo, ti zanmi m, ti kòkòt sigarèt mwen yo. La sexualité, se yon, aprè, bon, nou lapriyè se pou kenbe fwaye a. Se premye choz ki kenbe yon fwaye an sante. La sexualité. Plis sèks ou fè avèk mari w, se plis lanmou ke w ap mete nan fwaye a. Se plis renmen ou pèmèt mari w vin renmen w. Nou pa t konn sa? Pa di m nou pa konn ti bagay piti sa oubyen nèg ki nan mwen lan ke w pa renmen l. Pa di m pa t konn ti bagay piti sa oubyen tou se te pou yon nesesite ki te fè w avèk nèg ki nan mwen lan. Paske m garanti w, si tout fwa ke nèg ke w ansanm avèk ou avèk li an, se lanmou ki mete nou ansanm, se kè w ki rete ansanm avèk li, ti bagay piti sa w ap konnen l. Paske sèks se nimewo 1 medikaman, se nimewo 1 remèd, se nimewo 1, kòmsi ta di w antiviris, antistrès nan yon relasyon. Kote ki gen plis sèks nan relasyon, toujou gen anpil renmen. Toujou gen anpil renmen, toujou gen anpil afeksyon, toujou. Ou ta sezi wè sa. Mwen menm mwen se yon espè an fwaye kòmsi nan ki toujou bon m gen anpil fan mwen la ki pral gade videyo an yo kapab temwanye de sa ke m ap di w lan. M gen anpil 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 dèzami ke m toujou ap konseye. M kwè m ap fè bagay sa depi lè m te gen 13 an yon bagay konsa. Sa vle di ki toujou ap pale de avèk zanmi. E mwen menm m se yon moun tou ki toujou chita anba bouch granmoun depi lè m te piti tout zanmi m se granmoun. So, bagay sa, son bagay ke ou pa ka di ke, ou konnen, jodi a m sesi, jodi a m sela. Non, non, timoun n ap kraze relasyon an. Plis sèks nan relasyon an, se plis renmen ki ladan l. Mwens sèks ki nan relasyon an, se mwens renmen ki gen nan relasyon an. Sèks pote renmen. Sèks pote anpil respè. La sexualité pote anpil krentif nan relasyon. Paske a chak fwa, m pral di sa, paske trè souvan ke nou bezwen fè sèks lan, trè souvan nou bezwen fè relasyon. E sa k fè, w ap souvan wè de moun ki renmen fè sèks, de moun ki toujou reponn a bezwen youn lòt nan relasyon an. Yo toujou, moun sa yo pa ka lèlmi. Anplis tou, ou pap janm ka wè gwo pawòl ap repete nan relasyon sa. Y ap gen alèji avèk sa. Y ap gen alèji avèk sa. Nan pwochèn videyo, m ap esplike nou kòman, pou ki sa k fè, kòmsi yon fanm maledve, yon fanm ki renmen di betiz nan relasyon, yon fanm ki pa respekte mari l, kòman sa kapab degrade fwaye e kòman sa kapab pèmèt ke nou pa gen lanmou an vin ap diminye de lè rezantan. Men n ap fokis sou sèks lan jodi an sèlman. Mwen menm mwen la pou m di nou, m la pou nou konsève fwaye an, pou nou konsève relasyon ke nou konstwi an. Paske relasyon koute nou chè e trè chè, absoliman trè chè. Lè w wè ou fin pèdi 3, 4, 5, 6 an nan yon relasyon, 7, 8 an nan yon relasyon, apre sa ou wè kòmsi m ta di w pou ou menm ou kòmanse nou medam yo gon pretèks. Mwen menm m gen pwoblèm avèk medam yo. M gen pwoblèm avèk nou medam, m gen pwoblèm avèk medam yo menm. Oh, depi w wè kòmsi m ta di w pou nou menm, nou panse apati de 3, 4, 5, 6 an nou gen yon relasyon avèk yon nèg. Oh, sa vle di sa deja sifi. Oh, nèg, piske nèg sa toutan li nan bagay sa, li fatige. E pa gason cheri. E pa gason. M dezole pou m di nou sa. Se pa gason. Paske gason li fèt konsa menm. Sa ka rive w kapab jwenn yon gason kòmsi m ta di w ki fèt, kòmsi m ta di w jou li jwenn sèks la li pran l, lè l pa jwenn li, sa pa enkyete l bagay sa yo. Konsa tou, ou kapab jwenn yon gason tou ki frijidè tou. Fò w toujou ap tcheke l. Lè w gen yon nèg lanmou ki renmen sèks, m pral di w, m ap ba w kèk ti teknik pou nou toujou kenbe fwaye an sante. Ase souvan, nou toujou di konsa ke lè nou, gen nan nou ki di konsa ke, a, m pa renmen lòske m ap dòmi, e pou mari m vin leve m, pou sa fè sèks, sesi, sela, sela. Bon, ban m di w yon bagay cheri. Piske w konnen li p ap dòmi san ke la seksyalite, m pral ba w sa pou fè. Lè w fin benyen, pafwa swa l nan telefòn oubyen si l ap gade yon ti aktivite, paske moun nan gen lwazi l tou, e pafwa moman ke pou nou dòmi yo, moman an pa vini ansanm, sa pral depan nan ki okazyon. E trè souvan tou, si se anba vant youn lòt nou rete n ap gade televizyon ansanm, n ap gade, je m'excuse, n ap gade videyo ansanm, sa pral depan. Si se pa le ka, se yon moman ke ou wè l deyò a, swa l ap pale avèk yon zanmi, ou wè l deyò a, swa li sòti nan lari ke l al hang out, li poko vini, ou pral kouche, ou fin benyen, a, ou tèks li. Chouchou, ou pa bezwen anyen jodi aswè a? Dòmi nan je m wi, m pral dòmi talè. Oubyen, ou rele l nan telefòn nan. Ou di l konsa ke, baby, m gon pawòl pou m di w, oh, m bezwen w fè vit, vini m pale w. Sa se sekrè. Sa se sekrè. Paske, ou deja konnen depi w dòmi, li pral leve w, ou asire kò w, ou plen vant li. Sa l bezwen ou ba li l menm pou ka depoze w pou w dòmi. Se yon bagay ki trè senp kòm bonjou. Li vrèman senp kòm bonjou. Sa vle di, m pa wè rezon ke n ap toujou prezante des excuses, des excuses, oh, e non, ke m pa kapab, je, oh, m toujou fatige, m toujou, non, bagay sa pa genyen nan relasyon. Pa genyen, paske, like, this is a duty post. This is a duty post, sa vle di, ou sipoze asime chak jou, duty post, kòman yo di sa? E se yon responsablite, se yon responsablite ke ou gen chak jou. Ou sipoze asime responsablite sa chak jou. Quand il s'agit ke l bezwen, bon, li entèdi de la part de Dieu pou yon nèg touche madanm ni au moment de sexualité. Ou menm pou l kanpe legliz pou l fè yon lekti, ou whatever. Sa se yon moman ki pa bon au moment kwasans li. But, mwen menm m konnen nèg yo gen yon vakans 6 ou 5 jou pa mwa. 6 a 5 jou pa mwa. Apre sa, m pa konnen nèg yo gen okenn vakans ankò. M pa konn sa. Bagay sa m pa konnen. M pa konnen. M dezole pou m di nou sa, m pa konnen. M pral konnen, sa depan de ki nèg ke m gen nan men m lan. Èske mari m se yon moun ki renmen la seksyalite? Èske mari m se yon moun ki frijidè? Èske mari m se yon moun kòmsi m ta di w li pa kyè lè l jwenn li l pran l? Paske ban m di w yon bagay. Lè nèg la di w l renmen sèks, se sèks li renmen. Mes amours, mes chouchous, pran swen mari nou. Pran swen bezwen mari nou. Depi lè m ap leve lakay la, tou piti, manman m toujou aprann mwen kèlke choz. Manman m toujou aprann mwen, gen de bagay nou sipoze sansib pou li. Manman m toujou aprann mwen gen de bagay nou sipoze sansib pou li quand il s'agit mari nou. Vant li, sèks li. Sa se yon responsablite ke nou pa ka neglije. Bon, kòm kounye a m wè ke medam yo fè bagay la yon lòt fason. Mwen menm, m ap toujou rete nan avèk medam yo. Paske medam yo, nou bay pwoblèm seryezman. Nou bay pwoblèm seryezman. M vrèman dezole, nou bay pwoblèm seryezman. Pwoblèm. Nou son boul pwoblèm nan relasyon. Nou son boul pwoblèm nan relasyon. Pafwa ke nou kite, nou tèlman abitye avèk mari nou, avèk manje nan lari. Bon, m pa konprann, sa k pase nou? M pa konprann, kòman nou fè fè l? Ban m yon ti sekrè, kòman nou fè fè l? Paske mwen menm, ban m di w sa, toutotan ke mari m pa manje manje m kuit, manje nan men m, m pa asire vant li plen. Pafwa menm lè nou gen dwa sòti n al nan restoran ansanm, kòmsi, e lè l vini nan pita, m toujou di, baby, ou si w oke? M ap manyen vant li, ou si w ap ka dòmi konsa? Sa pou m fè yon labouyi, or whatever, or, come on, come on, come on guys, come on. You are better, you could do better, come on! Nou plis ke sa, e m konnen ke nou ka fè plis ke sa. Sa vle di ke nou tèlman neglije de mari nou, de bezwen, de nesesite mari nou, kòmsi m ta di w ke nou menm bliye, kòmsi se son responsablite. Ban m di nou, ban m di nou yon ti bagay timoun. Nou potko janm konnen gason son timoun piti li ye, menm jan avèk yon pitit ke w genyen. Oh oh. Nan yon pwochèn videyo, m pral, m ap vini pou nou avèk yon, avèk kòmsi m ta, n ap debat yon ti sijè ke, ki diferans ki genyen lòske ou mari w avèk pitit ou. Nou pral debat yon lòt sijè ankò, nan yon pwochèn videyo, nan yon lòt videyo. Men mwen menm, mwen la pou m di nou. Gason son timoun piti li ye. Ou pa ka neglije vant mari w, ou pa ka neglije afè mari w, bezwen mari w, la sexualité. Ou pa ka neglije sa. Ou pa gen nul dwa pou neglije sa. Paske sinon, w ap voye l deyò. W ap voye l deyò. Paske, ban m di w, lòske nèg la gen bezwen la sexualité, timoun, son bezwen nesesè ke l ye. Son emergency ke l ye. Oh my goodness. Timoun, lè mari nou bezwen sèks, wè lè mari w anvi sèks, son bezwen emergency ke l ye, ki pa ka tann. Mwen m pa konprann nou menm. M pa konprann nou menm. Pafwa, nou toujou ap pran pretèks kòmsi m ta di w ke, epi, ban m di nou bagay. Kòm m pa vle vin sou sijè sa tou, m ap vin avèk li yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Sa vle di ke, menm lè, bon, menm lè nou ta di konsa ke n ap pran pretèks gen timoun nan kay la, bagay sa yo, chanm nou pèsonèl. Avèk ou, avèk mari w. Se pou sa k fè timoun nan gen chanm li. Nou leve timoun yo san prensip. Mari w pa negosye. N ap vin sou dosye sa yon lòt fwa. N ap vin sou dosye sa yon lòt fwa. Mari w pa negosye. Menm avèk pwòp pitit ou. Menm avèk pwòp pitit ou fè avè l. E pa kòmsi m ta di w. Kòmsi pitit ki pa pou li. Non, se pa sa m vle di. Pwòp pitit ke w fè ansanm avèk li. In the end of the day, si w panse mari w p ap, mari w sesi, sela, bon w ap fè mari w soufri. Oh, pitit timoun yo la, sesi. E timoun yo la, kisa timoun yo ap fè nan fwaye w? Kisa timoun yo ap fè nan chanm ou? Chanm nan rezève avè w avèk mari w. Si w wè timoun yo, si w wè timoun yo, si w wè timoun yo ap, si w wè timoun yo ap pran ti wiliban nan chanm lan, toutotan mari w pa la, depi w tande mari w la, no. E sa k fè nou toujou sipoze ke gen kle nan chanm nou, rete yon kote ki gen kle. Tan ke mari w antre, pòt la toujou sipoze sou kle. Dè ke mari w antre, pòt la toujou rete, menm si w pa fè anyen, se yon abitid ke nou pran pou nou pran, pòt la toujou sipoze take. Nou toujou sipoze toujou gon ti abitid, toujou gon ti son. Menm lè se moman, se son levanjil, menm lè son ti son, son ti mizik ke n ap tande. Nou toujou sipoze pran abitid, toujou okipe chanm nou avèk yon ti bri. Paske m pa ka sipòte nan ap vin di m, oh timoun yo, timoun yo la, epi baby, oh timoun yo la. E sa timoun yo vin chèche nan sa? Qu'est-ce que les enfants viennent faire dans tout ça? Qu'est-ce que les enfants viennent faire dans tout ça? Les enfants? Ah, kite m reponn. Nou bay pwoblèm, nou bay twòp pwoblèm. Timoun, medam, il faut que nou mete prensip nan relasyon an. Il faut, gen moman pou timoun yo, gen moman ki pèsonèl a mari avèk mari w. Bon, n ap pran yon egzanp. Si w nan kay la depi maten, Timoun yo pa al lekòl. N ap di se le weekend, bon, malgre gen timoun k al lekòl le samdi, yo dimanch, tout sa. E, ok, ou nan kay la ansanm avèk yo depi maten. Mari w pa la. Non sèlman li bezwen yon ti atansyon, lè l antre, ou bezwen kòmsi m ta di w la pou li, ou bezwen kòmsi m ta di w pou w reponn avèk bezwen l, sa ke l bezwen, fò w ba l atansyon. Fò w gentan konnen kisa l bezwen pou pare mete la. N ap vin sou dosye sa tou yon lòt lè, wi. Kòmsi m ta di w, medam k ap sèvi nèg tankou chen. Gen nèg, gen medam ki gen mari yo lakay yo, yo sèvi nèg la tankou chen, met manje, just mete manje sou tab la. M ap vin sou dosye sa pou nou. Paske medam nou bay, oh! Medam nou bay pwoblèm nan bagay yo, nou bay twòp pwoblèm. Epi nou tèlman p ap sèvi mari nou byen, nou tèlman pa respekte bezwen mari nou, sa vin pèmèt ke nèg la ale yon lòt kote, nou vin pèmèt ke nèg la, kòmsi m ta di w, al chache yon lòt fi. Epi nou mentnan nou vin gon yon lòt moun k ap bay panik. Mentnan li vin pa gen anvi pou l rete nan kay la 24 sou 24. Ou menm ki fè sa. Ou menm ki fè, oh, oh, gade yon koze. Bon, ou p ap ba l sa l bezwen. Ou p ap ba l atansyon. Rezo sosyo menm se pi rèd. N ap vin, nou gon lòt videyo pou tout. Chak jou n ap pote yon sijè. Chak jou n ap vin avèk yon sijè pou nou les filles, pou nou debat. Paske bagay sa, il faut que nou chache aranje l. Il faut que nou chache yon solisyon. Paske, ban m di nou, mari, mesye yo pa renmen sa. Mesye yo pa renmen lòske madanm yo neglije yo. Mesye yo pa renmen lòske nou pa ba yo atansyon. On donne ce qui est à Dieu à Dieu, on donne ce qui est à César à César. Li senp. Se trè, trè, trè senp. Trè, trè, trè senp. Trè, trè, trè senp. Nou, chak bagay yo, yo gen travay pa yo. Chak bagay yo gen moman pa yo. Ban m poze w yon kesyon. A kèl pwen ke ou reponn a sèks mari w? Ann ale les filles, ann ale, e koze n ap koze? E koze n ap koze? A kèl pwen ke ou reponn avèk sèks mari w? Èske ou panse avèk gravite, èske ou panse avèk kòmsi m ta di w, kòman ou ka decline relasyon an koz la sexualité, koz eskiz ke w ap pran chak jou, ou bezwen chak jou? Oh m fatige. Lè w fatige, ou fè bagay la fatige. Pa gen asòti de la. Mwen menm, mwen m ap toujou di sa. Pa gen asòti. Lè w fatige, ou fè bagay la tou fatige. W ap sezi sa. Kou w fin fè l dòmi pou, se lè w pantan w ap jwenn li te netwaye w, w ap jwenn li te fè ti travay pou ou, bagay sa yo. Kote w fini an dòmi ka pran w tou. Paske nèg ki sansib pou ou a, nèg ki, e, ban m di nou bagay. Ou panse lè yon nèg, gen fi ki di w konsa ke, o depi w avèk yon nèg, li bezwen fè sèks avè w chak jou, se renmen l pa renmen w. Manti. Manti. Oh, oh. Sa se medikaman pou la sante an. Sa se medikaman li ye pou sèks an. Sa se kòmsi m ta di w yon vitamin. Se yon anti-stress li ye nan relasyon an. E, n ap vin di m konsa ke se pa paske nèg la pa renmen w. Ki bagay sa? Kòman jan bagay sa yo? Kòman nèg la pa renmen w lan? Bon, nèg ki renmen w lan, li ka fè tout jounen l anlè, wi. W ap betize. Li ka fè tout, paske ban m di w yon bagay. Lòske chak jou, m pral di nou yon bagay timoun. Chak jou lòske nèg la antre, li jwenn avèk yon ti bout rad. Pip, l anvi ba w yon tap. Chak jou lè l antre, li jwenn ou santi bon. Li jwenn tèt ou deja penyen. Li jwenn ti manje l, ti manje l. Gade, ban m di w, e sou bagay ou kanpe wi. Gade de koze timoun. Nou serye? Èske nou serye? Ban m di w, sispann di mari nou non pou sèks. Sispann pran pretèks ke, oh, m pa kapab jodi an, e chak jou. Epi gen nan nou menm, ou poko janm konn anyen, gen nan nou menm, se lè nou vle. Nou fè schedule, nou menm make depi lè nou te fè sèks, oh, tèl, ay, ay, ay. Timoun nou bay pwoblèm. Nou bay pwoblèm, timoun nou bay pwoblèm. Oh my God, nou bay pwoblèm. Nou menm make dat ke nou te fè sèks. Nou menm make jou, se sou schedule ke nou, lè ide di nou, di nou lè nou fè sèks. Se pou w ap di konsa ou bezwen mari, ou di ou bezwen relasyon, non. Ou poko bezwen relasyon. Menm kè m fè m mal pou nou. Franchman kè m fè mal pou nou. Men si nou ap fè tout lavi w ap pase gason. Bon gen fi k ap bay gason bon sèvis, gason fè yo soufri. M pa menm bezwen pale w si w p ap bay mari w bon sèvis. Les filles, mes amours, mes chouchous. Menm bebe adore m yo, an nou travay sou la seksyalite mari nou. An nou travay sou bezwen mari nou. N ap kòmanse wè nou gen yon lòt mari. N ap kòmanse wè, oh, li pa gen tan pou l sòti ankò pou l al hang out. N ap kòmanse wè tout bezwen yo. M di sa m di nou, m p ap okipe nou. M ap met linèt mwen. Paske nou bay twòp pwoblèm. Ale, mwa! Bizou mes chouchous.